Betty, ou konn pou ki rezon ke m fè w vini la? Wi, m ap tande w, poukisa? Pou dat n ap grandi sou katye ansanm, m gen 12 an m ap koze avè w. Men ou pa janm vle fouti renmen avè m, men pou ki rezon? Bon, Jason, m pale avè w deja, m di w konsa ke m lekòl, ok, m ap etidye, m vle fokis nan lekòl mwen. M gen egzamen prèske chak 2 semèn. M pa vle kòmsi al renmen avè w kounye a epi apre sa la ke m pa ka fokis lekòl mwen. E poutèt sa m poko ka reponn ou. Ban m di w Betty, ou panse si m pa t renmen w, m t ap fè tout tan sa ap koze ansanm avèk ou? Ah cheri, pa fè sa. Ah Jason, se pa sa m di w. Ou konnen lekòl la. Fò m etidye, m gen egzamen e m pa vle kòmsi pou m al nan renmen avè w epi tou apre sa pou m pa ka pase lekòl mwen. Se sa k fè m poko ka renmen avè w. Men Betty, ban m di w, men m lekòl tou cheri. Men pou ki rezon m lekòl, nou ka just fè ti renmen nou. Ti renmen Jason. Non, m poko enterese kounya. M poko enterese pou renmen la kounya menm menm. Bagay renmen sa kounya la pa an tèt mwen ditou, ditou, ditou. Ban m di w, ou panse si m pa t renmen w m t ap fè 12 an ap koze avè w? Bon Jason, ok, 12 an ap mande m renmen, pa vre? Ban m poze w yon kesyon. Depi w reponn mwen kesyon sa, aswè a m tou renmen avè w. Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, poukisa ke w renmen m? Esplike m. Esplike m santiman w pou mwen. Di m poukisa ke w renmen m e m tou renmen avè w kounya. Pou m di w poukisa m renmen w? Wi. Poukisa w vle avè m? Poukisa ke w renmen m? Betty, Betty, kesyon sa a, m pa t prepare pou li non, pou m reponn. Oh. Gadon zen. Kosa w pa ka reponn nan la Jason? Betty, pou byen di w cheri, kesyon sa di anpil. Wi l di. M pa t prepare pou kesyon sa, ou konn sa k pase? Demen si Dye ve, m ap ba w repons. Ou mèt kwè m cheri, m ap ba w repons demen. Ou pa ka di poukisa ke w renmen m e ou fè tout tan ap pale la? A monchè, nèg tomazo pou w ye. Pa gen lòt kote Ayiti pou soti. Tomazo, mawozo. Monchè pase demaskola tande. Ki jèn jan w ye la a? A monchè nèg tomazo pou w ye kanmenm. Nèg tomazo, mawozo. Ou pa ka di poukisa w renmen m? 12 ap koze a ou pa ka di. Oh! Oh non, sou fòm tèt ou monchè, fò m ta wè se yon mawozo w ye. Ou fè tout tan ap pèdi tan m kanpe la pale avè w, ou pa ka di poukisa w renmen m? Demen si Dye ve m ap ba w repons lan. Ah monchè se paske w la monchè, mawozo. M ap ba w repons lan demen. Mach demaske w mawozo. Gade yon vye jèn jan 2018 mesye, vye jèn jan payas, nèg tomazo, mawozo. Demen ap ban m repons lan. Hey Jezi! Gade m pran la. Kòd mache bouda payas la. Oh! Hey bon m al etidye mesye.